Misye pran m, misye vin nan ti kwen avè m, misye di li vle pale avè m. Ou mwen mèt pale. M pa santi m byen nan lari a, pou nèg yo konn ap fè mari, m pa santi m pou pran m, pou mete m pou ban m ti komès pou mete m yon kote m santi m alèz, pou m li manje m bwè, pou fini, pou m dòmi, pou m byen alèz. M pa santi m byen nan lari a. Chak lè m konn ap mache nan lari a, moun ap rele m ti kokorat, m santi m wont. Ok. Non men, ou vle soti? Wi, nan lari a. Ou vle soti nan lari a? Wi. M te di mwen ap pran w wi. M pa t di w sa? Hein? M pa t di m t ap pran w? Misye di l pa santi l alèz nan lari a. Ou voye m lekòl, m aprann tout bagay e m ta pi devan m ta Ayiti bèl bèl, m ta Ayiti bèl bèl, m ta Ayiti bèl bèl bon bagay, men m renmen bèlmè m anpil, men fò ta mete m yon kote lè m gran, m te ka al wè moun lakay mwen. Ou te ka al wè moun lakay ou? Wi. Ok, men èske si yo pran w, èske w ap dakò tounen lekòl? Wi, m ap tounen lekòl. Men bèl, bèl, Talè, talè. Men bèlmè m pa konn avè m anpil. Men m renmen bèlmè m. Hein? Bèlmè m pa konn avè m. M renmen bèlmè m. Ou pa byen kriye, monchè. M tèlman renmen bèlmè sa. Ki bò bèlmè w la rete? Nan vilaj Entèntwa. Li pase anpil mizè avè w? Wi. Men non, depi. Papa m konn ap pran m, li maltrete m. Papa m konn ap pran m, li konn maltrete m, se sa fè m wè m nan lari a. Oh, wi? Wi. Ah, ok, ok, ok. Men non, men, pou sa ou oblije kriye menm? Paske m renmen bèlmè m anpil. Paske m renmen bèlmè m anpil. Èske nou yon timoun ki renmen bèlmè l? Hein, ou mèt pale. M pa ka joure bèlmè m, men m tèlman renmen bèlmè sa. Ok. Men, chak kilè ou konn al kote l? M konn ale a 1 è nan 2 zè, men m pa janm al lakay mwen ankò, m pa konn sa k pase, m pa janm ale a. Ok. Bagay yo anpil. Ou anvi soti nan lari a? Wi. Ou ta mete m yon kote. Ou ta mete m yon kote. M aprann peyi m yon bagay. Pou ka aprann peyi w yon bagay? Wi. Se di l ta renmen mete l yon kote pou l aprann peyi l yon bagay. Ou tande sa l di? Ou konn misye touche m. Sa vle di ou wè swaf timoun yo. Antouka, si w vle ede, mezanmi, pa bliye nou, nou gon konstriksyon ki prèske fini. Ann di lè di prèske fini an, ke nou pral koule dal. Nou se Fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun. Ou ka antre an kontak. M pa konn ekri moun sou Messenger, men sou 42 79 11 35, w ap jwenn mwen sou WhatsApp.